E m ta renmen w konprann. Latè tèlman pyeje, mesye sa tèlman pyeje latè. Lè w anba, ou plizoumwen. Men tank w ap monte, sa mesye yo ap jwenn. Tank w ap gran sou latè, sa mesye yo ap jwenn. Ou oblije negosye avè l. Ou poko gen milyon, ou poko wè l. Men depi w kòmanse gen milyon, fò w negosye avè l. Si w vle milyon an pwogrese, si w vle milyon an stab, fò w negosye avè l. Ou la? Ou poko nan palman. Ou poko nan mond atistik, ou fèk ap chante, ou konn w ap chante, ou poko menm konn anyen menm. Ah, la w ap chante ti kantik, pou gen foul, pou genyen fanatik, a mesye a pou negosye. E pa anpil bagay negosyasyon an ye non. Ou la, gade istwa tout atis yo pou wè. W ap wè lè yo kòmanse, kòman yo kòmanse. Yo mete ti rad yo byen pwòp sou yo. Ou konprann? Yo penyen ti tèt yo byen penyen. Epi kou yo kòmanse pran elan, yo pa met rad sou yo ankò. Ah, la pa konn di avè w. Yo pa met, ou wè l fè sousi l. Ou wè l gen plizyè zanno nan nen l. Depi w gen zanno nan nen w, zanno nan nen se yon mak. Sa vle di e mèt ou k make w. Ou la, depi w gen zanno nan nen, mèt ou make w. Ou apateni a yon tribi. Ou la, se sa nou li nan istwa. Depi w wè moun nan gen zanno nan nen l, l apateni a yon tribi. Ou wè l gen yon zanno, de zanno, twa zanno. E yo tout konn sa. Medam Petyonvil yo, si y ap tande m, yo konn sa m ap di a la. Depi w wè medam nan, li gen twa zanno nan bagay li la, se yon grad, se yon degre. Ah, ou la? Donk, atis yo, yo pa bezwen, tankou, ou konprann, gen yon fi ki gen dwa di w, m ap challenge ou, m ap challenge ou, men fò w ban m yon bagay. Ah, lapè Bondye avè w. Fi a fi. Fi a fi. Gon yon gason, monchè, pou w gade nan mond atistik la la, pou w pèse, fò w bese. Ah. Negosyasyon. Pa gen moun ki ka gran sou latè san w pa negosye. Si w pa gen bon Jezi. Wè, m repete, bon Jezi. Gon vye Jezi, wi, men bon Jezi a. Èske w la legliz la? Ou pa ka, e sa fè, pa fè les grands de la terre confiance. Pa fè okenn prezidan sou latè konfyans. Pa fè okenn minis, okenn nèg politik konfyans. Sinon, si l gen Jezi. Ah, èske nou konprann sa m di a? Sinon, si l gen Jezi. Paske l ap vann peyi a. Menm si w tande l ap pale de pèp, nan politik, sa w wè moun nan ap di a, e pa sa l ap fè. Ah, lapè Bondye avè w. Pa gen nèg k ap vin pale klè nan politik. Se jagon yo pale. Lè w wè l ap di w, l ap ede pèp, l ap sesi, l ap bagay. Non, pa okipe w. E li k pèp la. E li l ap ede. Èske legliz la la menm? Donk, yo pa gen Jezi nan lavi yo, yo pa ka serye. Men byeneme, piske nonm sa a, li sou latè, e l atake tout moun, pa gen moun ki ka rale kò yo anba li. Ebyen, puiske Letènèl, dans son amour immense, li trase yon plan, e plan li te fè l dès avant la fondation du monde. Mezanmi, gon pil bagay pou m ta di w la. Ou la, dès avant la fondation du monde, li gon plan l fè. E se gon, gade, li gon jwèt l ap jwe a misye. Ah, ou pa la avè m. Gen moun ki di, poukisa Bondye te mete l'arbre défendu dans le jardin? Ah, lapè Bondye avè w. Bondye granmoun, li gen jaden, li met sa l vle ladan. Ah, si w pa vle sa, zafè k gade w, mwen di Bondye granmoun. Ah, lapè Bondye avè w. Bondye granmoun, men yon sèl bagay Bondye di w, l'arbre de la connaissance du bien et du mal, pa touche l, pa manje l, lapè Bondye avè w, paske se li k kreye tè a. Li gen sekrè li, li gen konba l. Jwèt li l ap jwe, e granmoun li ye, l'ancien des jours. Epi se granmoun pale avè w, ou pa tande pitit. Ah, l'ancien des jours pale avè w. E sa fè tout timoun ki pa tande granmoun, e pa madichon m ap ba ou, men w ap kwaze. W ap kwaze a sa pou w pa kwaze. Non, m ranje langaj mwen, ou pa di pastè ap modi, men depi w wè yon timoun ou pa tande manman w, w ap kwaze a sa pou w pa kwaze. Depi manman w pa vle nèg la pou ou, kite nèg la. Depi papa w pa vle nèg la pou ou, kite nèg la. Lapè Bondye avè w. Si w pran l, y ap rache yon dan w kanmenm. Lapè Bondye avè w. Si w pran l, ou gen pou wont kanmenm. Si w pran l, ou gen pou anba desepsyon kanmenm. O, ki bagay sa? Èske manman m k ap chwazi pou mwen? Non, kite granmoun beni w. Lapè Bondye avè w. Kite granmoun oryante w. Paske granmoun pase eksperyans deja. Si l pale w, l konn wout la deja. Li pale w, fò w tande. Lapè Bondye avè w. Gen anpil moun k ap fè filozofi. O, Bondye te konnen lòm pral peche. Enben, l konnen menm. Lapè Bondye avè w. Sa sa gade w lè l konnen an. Kisa sa mele w lè l konnen an? Sa w ye? Kisa w ye? Kote w sòti? Ki moun ou ye? A, nan ki peyi ou fèt? Lapè Bondye avè w. L'ancien des jours fè yon bagay. L'ancien des, il sait toutes choses. Il est l'omniscient. Lapè Bondye avè w. Il connaît toutes choses. Lapè Bondye, li te konnen menm. Men l tèlman konnen l di w atansyon. Ah, lapè Bondye avè w. Li di w atansyon, e pa avè w l gen pwoblèm, men gen yon moun l ap chèche. Ah, lapè Bondye avè w. Gen yon mesye k ap bay pwoblèm. Mesye a te bay pwoblèm anlè a, lapè Bondye avè w. Li ranmase yon pakèt zanj anlè a. Èske legliz la la avè m? Li desann avè yo. M pral tann pèlen pou li anba a, lapè Bondye avè w. Wè, l'arbre du bien, de la connaissance du bien. Yon pèlen, yon pèlen tèt, ah. Lapè, yon pèlen tèt pou montre Satan yon premye fwa ou revòlte, a, lapè Bondye avè w. Yon dezyèm fwa ou vin fè tenten anba, se ke ou p ap repanti menm. A, lapè, èske legliz la la menm? Se ke w p ap repanti menm. E piske w p ap repanti, m prepare pou ou le temps de feu de soufre. Bib la di le temps de feu de soufre a été préparé pour Satan et ses anges. Li pa prepare l pou lòm. Malgre lòm peche, le temps de feu de soufre pa prepare pou lòm. Lanfè pa pou lòm. Lanfè se pou demon li ye. Lanfè pou baka. A, lapè Bondye avè w. Men si yon lòm vle ale e ou k prale. A, lapè Bondye avè w. Èske legliz la la avè m? Si yon fanm vle ale e ou k prale, men Bondye pa t prepare. Gen moun ki di Bondye se yon Dye damou li ye. Lapè Bondye avè w. Legliz katolik di Bondye se yon Dye damou. Temwen Jewova di Bondye se yon Dye damou. Kòman yon Dye damou ka prepare lanfè? Egare. Bondye pa prepare lanfè pou lòm. A, lapè Bondye avè w. Li pa t ap prepare l pou lòm. Bib la di Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Lanfè pa pou ou, zanmi m. Si w vle ale, se ou k pou ale. La, Bondye p ap voye w nan lanfè. Bondye pa vote pou ou pou al nan lanfè. Men si w vote pou tèt ou al nan lanfè, Bondye p ap ka fè anyen pou ou. Jezikri p ap ka fè anyen pou ou. Lakwa p ap ka fè anyen pou ou. Paske w di w pral nan lanfè. E pa pou ou lanfè a ye, lapè Bondye avè w. Le temps de feu pa pou ou, zanmi m. E pou dyab li ye, la, e pou demon, e pou ti kita k ap bay pwoblèm, e pou Marinèt k ap bay pwoblèm, e pou Èzili Dantò k ap ban m pwoblèm, e pou Èzili Freda k ap ban m pwoblèm, e pou Lasirèn k ap ban m pwoblèm, e pou Danmbala k ban m maladi k ap ban m pwoblèm. Se pou Ogou Feray, se pou Azaka Mede k fè m pòv la, lapè Bondye, e pou li lanfè li ye. Deklare sa legliz la, Azaka Mede, lanfè se pou ou li ye. Ala, ou menm k ap ban m pwoblèm, lanfè se pou ou li ye. Se pou Bosou lanfè ye. Lapè Bondye avè w. Se pou Ti Kita lanfè ye. Lapè Bondye avè w. Se pou Lenglesou lanfè ye. E pa pou mwen li ye. E syèl ki pou nanm mwen. Lapè Bondye avè w. E sa m ta renmen w konprann nan tèks lan. Li di, je monterai sur la montagne de l'assemblée, je m'assis à l'extrémité du septentrion, je serai semblable au Très-Haut. Lapè, e sa l te bezwen. Men ou konn sa, Bondye, Bondye desann. Bondye desann, li vin sou latè, li pran mas labou, li soufle nan narin li. Lapè Bondye avè w, li kite de patikil nan narin, nan lòm, e lespri, lam, an sòt ke lòm vin tripati à la manière de Dieu, l'esprit, l'âme et le corps, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Il dit, faisons l'homme selon notre image, à notre ressemblance. Lapè Bondye avè w. Satan te bezwen sanble Bondye, men Bondye pa t fè l pou l sanble l. Li vin sou latè, li pran yon mas labou pou l fè sanble l. Youn nan pwoblèm Satan gen avè nou paske nou sanble Bondye. Lè nou sanble Bondye konsa, li fè nou tankou chen. A, lapè Bondye avè w. Pou l ka blaze imaj la, l fè n tounen chen. Pou l ka blaze imaj, li fè n tounen kochon. Pou l ka blaze. Depi w wè yon fanm gen 5 nèg, e Satan k fè sa. Depi w wè yon fanm gen 10 nèg, Satan k fè, li fè w tounen chen. Lapè Bondye avè w. Chen an pase nan kafou, nan kafou X, yon mal chen monte l. Li pase nan kafou Y, yon lòt mal chen monte. A, legliz la, ou pa la avè m. Menm si w pa la avè m, èske nèt la avè m? Depi nèt la avè m, pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou la? Ou la legliz la? Ou la? Li tèlman wè n sanble nou se kreyati de Dye, li vle fè n tounen chen. Li vle fè n tounen, li vle fè n ba n menm imaj sèpan. Ou wè li menm, tèt li plat. Ou wè tèt li plat, l ap ranpe. Li vle fè nou sanble l. Kounye a pou kreye a limaj de Dye, epi pou gon koulèv anndan w k ap fè w ranpe. Ah, lapè Bondye avè w, k ap fè w ranpe. Bondye kreye lòm a imaj li. Pou l ka pran lòm anba a, pou l monte avè l pi wo. De la poussière, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. E pa la Bondye pral avè w. Ah, lapè Bondye avè w. E sa fè pa fatige kò w si w wè w pa al Ozetazini, si w wè w pa al Kanada. Lapè Bondye avè w. Sa e fatra yo ye devan laglwa ki revele pou nou anwo a. Lapè Bondye avè w. Jésus-Christ dit à celui qui vaincra, je le ferai asseoir sur mon trône, comme je me suis assis sur le trône de mon Père. Èske w la legliz la? Sou twòn ou pral chita. La, kite mele m Biden chita sou yon vye chèz. Ah, kite mele m sèt nèg, nèf nèg ap goumen pou yo al chita sou yon chèz boure nan palè nasyonal. Èske w la legliz la? Kite mele m, lapè Bondye avè w, Justin Trudeau chita sou yon vye chèz. Kite mele m Poutine chita sou yon vye chèz, lapè Bondye avè w. Men m pral chita sur le trône de Jésus-Christ. L ap pran m anba pou l al avè m anwo. Èske legliz la? E se verite. Gon bann moun k ap di se pa verite. Non, l pral avè nou. A lapè Bondye, je vais vous préparer une place, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je suis la vérité. Si pa t gen anwo a. M ap di sa. Kote nou prale a, pa gen zanj ki ladan l. Kote nou prale a, pa gen zanj ki ladan l. E nou prale. Jan w wè w ye a. Jan w wè w ye a. Ou la Jonis. Jan nou gen pwoblèm sa a. Jan nou bay pwoblèm sa a. E la nou prale. Èske w la legliz la? E la, ou bay pwoblèm vre wi. Ou la Jenòl. Fò w konsyan. Si w pa konsyan w bay pwoblèm, ou gon pwoblèm. Ou la Jinya? Nou bay pwoblèm. Èske ou la Tifi? Nou bay pwoblèm. Ou wè jan w ap bay pwoblèm nan e la w pral. Ou la? Se pa en vertu de nos mérites, mais en vertu de la croix de Jésus-Christ, en vertu de son sang coula, de ses mains percées. Se pa paske m pa gen feblès. Men, li fè m don de jistis. Ou la, li fè m don de jistis. Li fè m don de lavi. Mwen menm, mwen pa t ap kapab rive la. Èske w la legliz la? Mwen menm, ou va di, ou gade tèt ou, ou fèb anpil. Men an verite, ou pa ka fèb pase m. Ah, èske legliz la la menm? Ou gen de bagay k ap pase anndan w menm pale ou pa ka pale. Oh, l tèlman lèd. Ou menm bèl sa, bagay sa pa pase anndan w. Ou menm Joni, Joni konnen bagay sa pase anndan w. Ah, il dit en son cœur. Ah, lapè Bondye avè w. Il dit en son cœur. Ou konn wè bèl fi a la, l gen mari l bò kote l, li di, kèt, gade yon nèg, mesye, si m te wè nèg sa. Nan kè l, li di l p ap di sa pou moun konnen, li pa, li bagay la wonte, li pa ka di bagay la. Bagay la wonte, li pa ka di l. Men nan kè l, li di, mesye, si se te nan menm ti grenn sa a m te tonbe. Ou la, ou la, James. Ou la? Si se te nan menm ti grenn, mwen konnen si sa m t ap fè. Men ou di l nan kè w. Èske legliz la avè m? Ou di l nan kè w, kè nou pa bon ke sa. Lapè Bondye avè w. Le cœur de l'homme est un abîme et par-dessus tout, qui peut le connaître? Sa kè m ka di, mezanmi, se bagay ou pa t ap ka sipòte. Jan sè Estè renmen m, si w ta wè kè m, pitit. M pa konn si kè w bon ou menm. Ah, legliz la, legliz la, m pa konn si kè Velouse bon. Jan m wè kè Vincent, kè l bon. Men kè m pa bon. Ah, èske, ah, pou sa konn ap anndan m. E bagay m t ap wont, sè Junia. Ah, lapè Bondye avè w. Pou panse ki konn ap travèse veyikil anndan m. E bagay pou m ta wont moun. Pou m ta pran bwa. Si w wè m kanpe la, e Jezi k ban m fòs. Ah, lapè Bondye avè w. E Jezi k ban m fòs. Li di an depi de tou, m vle sove w. An depi de tou, san m te koule pou ou. Se vle sèlman m vle w vle. Lapè Bondye avè w. E sa fè vle pou w vle Kris. Vle pou vle, se sèlman ou vle. Ou pa bezwen teni kont de eta w, non. Ki moun ou pran? Ki moun ou pran pou w gade, pou di, a, moun sa yo pi bon pase m? Mwen menm? Mwen ki pi bon pase w la? Ki moun ou gade? Ki moun ou gade, sè Samy? Ou gade m, ou di m bon? Ah, èske legliz la la menm? Ki moun nou gade ou bon? Mesye, sèvitè sa. Sèvitè sa san fay. Sèvitè sa fè san erè. E sa fè, gen de pastè k konn tonbe nan de bagay, epi nou tout rele anmwe. Li te bon, mezanmi. Ah, lapè Bondye avè w. Kòmsi yo tout nèt mèt vòlò. Yo tout mèt nan zak malonèt. Kou se on pastè k fè on ti erè, yo rele anmwe. A vle di, nou tout konnen pastè yo se sen dè sen yo ye. Lapè bon, non, pastè yo pa sen dè sen. Si n'était pas la grâce de Dieu, sen denden yo t ap ye. Ah, lapè Bondye, si ce n'était pas, alléluia, si ce n'était pas la grâce de Dieu, tenten, sen denden. Si ce n'était pas le sang de Christ, sen denden. Loudiana, lè w gade m, ou wè m se yon bon bagay? Enben, gade m non. M gen yon byenneme, yon konpayon de chez nous, yon frè ke m renmen anpil. Misye tonbe nan yon bagay. M tranble tankou yon fèy bwa. Mesye a konn preche. Mesye a konn anseye. Mesye a konn dirije. Mesye a konn priye. Mesye a konn pwofetize. Mesye a gen konesans entèlektyèl. Lè misye tonbe, m di m fini. Lapè Bondye avè w. Si jan m wè entèl, entèl tonbe, bon, mwen menm, m fini. Pa gen espwa pou mwen. Ah, lapè Bondye avè w. Men apui a, se pa sou yon moun, non. Apui a, se sou Jezi li ye. Sa fè, frè Jean Woodzer ka tonbe, m pa tonbe. Pastè Gamaniel ka tonbe, m pa oblije tonbe. Paske apui a pa sou pastè Gamaniel. Apui a pa sou pastè Amel Lafleur. Apui a se sou Jezi li ye. Ah, lapè Bondye avè w. Èske legliz la la avè m? Pastè Gamaniel mèt tonbe, mwen m ap kontinye wout la. Ah, lapè, paske m pa nan pastè Gamaniel, mwen kwè, mwen kwè nan Jezi. Èske w la legliz la? Paske Jezi sèlman k kanpe, gade, li kare estoma l, li kare kò l, e gade, li gonfle pwent li, pou l di, le prince de ce monde vient. Mais il n'a rien en moi. Ah, lapè Bondye avè w. E mesye ap gade vre, li gade la tèt o pye, li chèche nan orijin li, lapè Bondye avè w. Li chèche nan rasin li, li gade l pa wè anyen, li tèlman gade, menm nan san l li gade, lè l gade nan san l, li konprann ke l ap jwenn 22 X, 23 Y, lè l gade nan san l, li jwenn li gon sèl Y. L ap fè Bondye avè w. Li di, kèt kot bagay sa a sòti? Bagay sa a m pa janm wè l. Depi lemonn è monn, m poko janm, alelouya! M poko janm wè yon nonm. Poko janm wè yon nonm ki genyen tout yon sèl Y l ap fè Bondye avè w. Sanble m pa, m antrave, m mele, m mele, m konnen e tantatè m ye, m konnen e sediktè m ye, ban m apwoche pou m wè si m ka sedwi l pandan l grangou, pandan l fè 40 jou, 40 nwit. Pandan l fè 40 jou, 40 nwit, l ap jene, li fen, li fin jene, l grangou. Jezi grangou, li kenbe yon ti wòch nan men l, l ap fè Bondye avè w. Epi mesye a vini, li di, si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent du pain. Epi Jezi qui est la parole de Dieu, a, l ap fè Bondye avè w, qui est la parole de Dieu, il dit, il est écrit, l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Èske legliz la la? De toute parole qui vient de la bouche de Dieu. M pa oblije gen pen pou m viv, men si m gen prezans Bondye, m ap viv. M pa oblije gen lajan pou m viv, men si m gen Bondye, m ap viv. Paske Bondye kreye lajan. Depi m gen Bondye, m ap viv. M oblije vòlò pou m viv. M oblije asasen pou m viv. Si Izo ap tande m la, ou oblije kriminèl, ou oblije kidnapè pou viv. Lapè Bondye avè w. E si Babekyou ap tande m, ou pa oblije pot zam pou viv. Lapè Bondye avè w. Ou ka dejete zam nan, ou pran Jezi, ou ap viv. Paske lavi a se nan Jezi li ye. Il est la parole de Dieu. Le pain vivant venu du ciel. Il est la parole de Dieu. Epi nonm nan, li retire kò l, piske tout moun ap chèche glwa. Lapè Bondye, piske tout moun ap chèche glwa, li mennen l sou le haut du temple. Èske w la legliz la? Li di, gade, ou wè tout wayòm sa yo. Avan, li tante l pou l fè egzibisyon. Sur le haut du temple, li di, jete kò w anba. Il est écrit à ton sujet, Bondye ap voye zanj li pou pye w pa erte kont pyè. Men m pa oblije fè sa. Lapè Bondye avè w. M pa oblije fè sa. Si m tonbe, Bondye ap prezève m. Men m pa oblije lage tèt mwen anba pou m ap tante Bondye. Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Èske legliz la la avè m? On twazyèm fwa, l di, ou wè tout wayòm sa yo, ils m'ont été donnés. Yo nan men nou, wi. E sa fè ke ou pa gen dwa anyen sou latè non, san dyab. Se Jezi pou gen nan lavi w pou kichòy. Lapè Bondye avè w. Se swa w nan dyab oubyen w nan Jezi. E si w nan dyab, kote l prale a? E la w prale tou. Paske menm si w gen lajan, ou p ap sanble anyen. Ou pa konn wè gen moun ki gen kòb yo pa sanble anyen? Jezi di l, arrière de moi, Satan. Car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Li di, kèt, m pa pase non. Ah, lapè Bondye avè w. Menm ti kou m te bay Èv la, mwen m bay misye l. Èv te inosan, li pa t gen peche non. Ah, lapè Bondye avè w. Èv pa t gen peche, Èv pa t gen peche lakay li. Mwen m ba l kou a m bon, men mesye sa, si l pa gen peche tou, m ba l kou a, m ka bon. Li ba l, li wè l pa pase. Èske w la legliz sa? E Jezi kanpe, l di, le prince de ce monde vient. Il n'a rien en moi. C'est pourquoi lè w site le nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse, toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Devant le nom de Jésus, démon oblije koube. Si l pa koube jodi, ensiste dans le nom de Jésus-Christ. Ah, mwen di w ensiste. Oblije koube. Si l kanpe devan w, ensiste paske fò l koube. Paske li ekri sou non sa. Dieu l'a souverainement élevé, afin qu'au nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse dans les cieux et sur la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. L oblije koube. Paske non an li wo, li plase au-dessus des anges. Lapè Bondye avè w, non an li plase au-dessus des anges. Tout genou fléchisse, toute langue confesse. Et c'est pourquoi zanj yo kriye, men bagay la desann. Sa k desann nan, lapè Bondye avè w, Jezikri wi. E Jezikri k lapè a wi. Yo adore, yo bay Bondye glwa. Yo di glwa dans les lieux très hauts et paix. sur la terre aux hommes qu'il a agréés. Lapè a sou latè. Pè a kisa? Pè avèk peche. Lapè Bondye avè w, m gen lapè a peche. Lapè Bondye avè w. Gen de moun ki pa t ka pa kouche poul yo e depi w grate bò kòt yo, yo blap. Gen moun depi w grate bò kòt li, li blap. Lapè avè w. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki pa t ka bay manti. Bonjou l pa, ou konn tande bonjou l pa laverite. Gen moun konn tande nonm sa pa gen, menm bonjou mesye sa pa laverite. Ah, lapè avè w. Èske legliz la la? Pè a la, si w vle pran, pran. Si w pa janm di verite, tout moun fin konnen w, se yon mantè w ye, lapè avè w. Tout moun konnen se yon blofè w ye, lapè avè w. Tout moun konnen depi w achte bagay moun, ou p ap remèt, ou p ap peye, depi w prete, ou p ap remèt, lapè avè w. Ah, èske legliz la la avè m? Lapè avè w. Tout moun, mari moun pa ka bò kote w, lapè avè w. Madanm moun pa ka bò kote w, lapè avè w. Kès legliz la pa ka nan men w, lapè avè w. Èske M pa ka detaye entwodiksyon mesaj la m ta fè, m pa ka detaye l men m pran l, m fini l konsa. Lapè avè w. Gloire à Dieu dans les lieux très hauts et paix sur la terre. Paix sur la terre. La vierge sera enceinte. Elle enfantera un fils. On lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu est avec nous. Mentnan, mesye ki t ap fè moun tranble sou latè, avèk Jezikri, nou ka kanpe anfas li. Ah, pa san Jezi, non. Avèk Jezikri, nou ka kanpe anfas li. Si w vle kase tout kòd vye peche, e se reyèl, gen fòs nan san Kris. Mesye sa ki pote tout vye maladi dans le monde, lapè avè w. Mesye sa ki pote kansè anndan moun, si w ap tande m la, lapè avè w. Mesye sa ki pote sida nan san moun, si w ap tande m la, lapè avè w. Mesye sa ki pote kis nan ovè, si w ap tande m la, lapè avè w. Lapè Bondye avè w. Mesye sa ki bay lanmò a, frè Jean Rodizè, lapè avè w. Mesye sa ki twouble limanite a, pè a vini. Ou wè sa tèks la di? Pè a sou latè. Men ozòm ki lagre, lapè Bondye avè w. Moun ki vle. Moun ki vle vin pran pè. Men si w pa vle, ou p ap janm an pè. Lavi w ap twouble jiske dans l'étang de feu de soufre où sont la bête et le faux prophète. Ke Bondye beni w.